Se yo k rive sou mwen. Men sa k rive sou mwen, mwen menm. Mesaj la, se li k rive sou mwen. Verite a, se li k rive sou mwen. Lè w kanpe anba live mwen, ou di yon vye pawòl, se tan pèdi. Paske m anndan yon pwogram deja. Pwogram mwen ladan se la, se laverite. Sa vle di, ou te mèt di nenpòt kisa w vle, sa se ou menm. Men mwen menm, m konn kisa m ye, m konn kisa m ap defann. Kòman w ta vle pou m se pitit sòyèt, pou m rive nan yon palman, pou m wè yon bidjè kont pèp la epi pou m aksepte pou l ap vote nan figi m? Lè w rele bare vòlè, ou kenbe, ou jwenn de twa nèg ki menm, ki sanble avè w, ki tèt koupe avè w, w ap defann ankò se yo ki vin joure. Menm nèg w ap defann nan wi se li yo bay 1000 goud pou vin joure. Bon kounye a si m ta al konsantre m sou sa w ap di, m pi mal pase w. Fòk nou dakò, fòk nou dakò, tolerans nou mennen peyi a la tou. Nou twò toleran, nèg la ap vòlè nan figi nou, olye nou joure vòlè a, n al, moun ki ap denonse vòlè a se li nou vin joure. Nèg k ap denonse vòlè a wi, olye nou denonse vòlè a, nou prefere al pran 1000 goud nan men vòlè a pou n vin joure moun k ap denonse vòlè a. Peyi pa fèt konsa, moun pa reyisi konsa. M te di nou tout bagay sa yo, m te di nou, m te di nou depi gen yon kote nou aksepte yo enplante gang, n ap rekòlte masak chak jou. Kounya la, gen de nèg m wè k ap pase. Ki nan vo, ki nan pale nenpòt ki jan, paske m te konnen menm 5 an aprè gouvènman sa fin ale, toutaske nou pa derasinen kesyon gang anndan katye popilè yo, nou fenk kare gen pwoblèm paske nou p ap ka viv an pè avèk kesyon zam k ap bay. E sa ki pi dwòl, bagay la vin tounen yon pwogram. Moun ou pa ta kwè kòmanse rantre ladan. Pa egzanp, lè w gade, yo di w yon direktè ki la anndan yon dwàn, yo di w li nan rantre zam anndan yon peyi. Mezanmi, tout djòl fèmen. Tout djòl fèmen. M poko janm sezi konsa mwen menm. Se kèk medya an liy avèk kèk radyo, raman, kèk radyo ki pale de sa. Se kòmsi m te ka di w nèg la se yon bawon li ye, non l pa ka site. Si se te Kato, woy, yo t ap chante, yo t ap danse, yo t ap ponpe, nèt la t ap kraze, yo t ap di, men yo te wè sa pou Kato. Men kòm moun sa se moun ki bay tout moun sèvis, jodi a, djòl tout moun fèmen, yo pa ka di, kòman pou m ta fè tonbe sou yon direktè dwàn k ap antre zam, pou m pa tou met men sou li, pou l ban m tout lòt rezo ki avè l yo? Kòman m ta ka fè sa? Kote l jodi a? Kote l? Ki bò l fè? N ap toujou gen pwoblèm avè m mwen menm. Mwen di nou sa, m pa bezwen, m pa bezwen bèl devan pèsòn moun, m bezwen bèl devan konsyans mwen, devan Bondye. Sa se yon nèg ki pase anba live mwen ou vin voye monte. M salye Wendy Phel ki anba live la. Wendy Phel, respè pou ou. M wè w anba live la. Wendy Phel, m salye w brother. M salye w, m salye Aris ki anba live la. Wi, jan m di nou an. Se pa toutan, se pa toutan pou lè yon moun di yon pawòl, epi nou pran pawòl la nou fè politik avè l. Fòk nou gade sans bagay la tou. Yon bidjè pa ka fèt sèlman twa ka lajan nan bidjè a se pou, se pou fonksyonman, ou pa wè envestisman. Epi nan pòch kiyès y ap pran kòb pou fonksyonman, nan pòch sa k pi pòv yo. Lè konsa ou menm ki di w al defann moun yo, fòk ou kanpe pou w di bon, sa pa gen dwa fèt. Sa pa gen dwa fèt. Lè w kanpe kòmsi m te ka di w, w ap enplante gang nan katye popilè yo. Mesye depi kote enplantasyon ap fèt la, wi pou l denonse. Paske 10, 15 an pli ta nou pral peye l. 5, 10 an pli ta nou pral peye l. Jodi a, si yo pa t fè federasyon an, m ba w garanti, li pa t ap nan eta sa. Epi on nèg k al antre nan Ariel, on nèg ki al monte machin Ariel, w al, lè m di w machin Ariel, w al nan pouvwa Ariel, fòk ou te konnen ou pral met grenn nan bouda w pou goumen pou rezoud pwoblèm sa tou wi. Paske nou t ap kritike l, jodi a si gen nèg k al monte machin Ariel, ke yo met grenn nan bouda yo pou yo rezoud li. Paske se menm pouvwa, se Jovenel, dènye arete Jovenel pran se Ariel li nome, se menm yo menm nan, menm direktè jeneral yo, menm moun yo, se yo menm ki la toujou. W ap jwenn de twa lòt figi ki vini, nèg k al pataje, k al met ansanm avè yo, men mwen menm, mwen te klè. M di kote m prale a, m pral nan sid, si m wè tèt kamyon sa se sou nò l bay, m p ap monte l. M p ap monte yon kamyon ki pral nan nò pandan m pral nan sid. M p ap monte yon kamyon ki pral nan sid pandan mwen menm se nan nò m prale. Si se te pou bay ti avantaj pèsonèl, nou t ap antre nan pouvwa epi nou jere tèt nou. Men bagay la pi gran ke sa. Nou gen de, nou gen yon pakèt moun nou fè kwè, nou rantre nan batay nou, nou gen yon pakèt moun nou ouvè je yo. Ou konprann? Sa vle di, gen de bagay, se pa voye monte yo ye. Parèt anba. Pa egzanp, m wè gen de lè yo konn ranje yon seri de nèg, fè ti montaj lage sou kato. Bagay sa yo pa rive sou mwen, se aktè m te ye. Se atis m te ye depi m fèt. Se view n ap ban mwen, se plis nou kenbe m vivan mesye. Paske sa nou di yo se manti yo ye. Sèl jan pou nou atenn mwen se lè nou di on bagay epi nan fon kè m di waw sa a se on verite. M ba nou garanti sa ap rive sou mwen fò. Men toutaske nou rete nan mond fè nwa, nou ban m pouvwa sou nou. Paske se sa m bezwen menm pou nou antre nan mond fè nwa nou an. Epi mwen menm pou m ap ranfòse enèji m. Se nou k ban m enèji. Se plis n ap antre nan fè nwa se de nou m ap ranmase enèji. M vle yon moun konn sa. Depi yon nèg monte sou gwoup, yon rezo, yon bagay, ou di yon vye bagay sou mwen, ou ban m posiblite pou m ranfòse tèt mwen. Li pa bon. Fòk nou dakò, lè yo t ap fè enplantasyon gang yo, Don Kato te kanpe, l te di non l pa bon. Lè sa, nèg te di, o, misye pa vle wè prezidan, misye pa vle wè sesi, misye di fann nan kann dekoupe nan bannann. Yo menm bliye. Yo menm bliye wi rezon ki te fè m te di fann nan kann dekoupe nan bannann. M te di fann nan kann dekoupe nan bannann, m ka redi l a nenpòt kèl moman ankò. Nenpòt kèl moman m ka deside m redi l ankò. Poukisa? Mwen di fann nan kann dekoupe nan bannann, paske 5 mas, Diye debake, li pran yon nèg a yon machin palè nan men l. Diye debake 5 mas, li pran yon nèg avèk yon machin palè nan men l, ki rele Joseph oubyen m pa konnen. Nèg sa, se li menm ki te responsab bannann nan pou Jovenel. Se yonn nan moun li fè konfyans anpil. Li manje nan men misye kòm moun li fè konfyans. Enben, mwen menm mwen te di, jou yo rantre, yo pran misye 5 mas la, menm 5 mas la, m fon tweet. M di, Diye fann nan kann nan, l dekoupe nan bannann nan epi l tchèk de boum boum. Men ti mafya, ti vagabon, ti vòlè ki bezwen pran bagay sa pou yo fè politik avè l, yo pran l, yo retire l nan kontèks li, yo mete l nan kontèks pa yo. Bon, èske sa pral fè m pè? Sa pa ka fè m pè! Sa pa ka fè m pa al danse ti rara m lè pou m al danse l. Sa pa ka fè m pa desann al fè, al komemore sister nou nèg yo manje lè pou m fè l. Al komemore, al fè, rann li omaj. Sa pa ka fè tou pou m vin jodi a pou m di Ariel p ap regle anyen nan peyi a, ke pèp la met grenn nan bouda l pou l fout Ariel deyò nan peyi a. Ou konprann? Se konsa m ye. M pa atache avèk ankenn fucking pouvwa. Nou pa wè lè lè m rive m te di a mwen menm m lage pye m. Fòk nou gen kouraj pou nou di l tou, misye pa atache a ankenn fucking pouvwa li menm. Pouvwa m se sa men ni. Play, play pouvwa m pou yo. Play pouvwa m pou yo. Men pouvwa m. Se li menm ki fè nou konnen m, se li ki fè m. Men ni. Men pouvwa m. E sa k pouvwa m. Ou konprann? M gen de moun kòmsi m te ka di w ki konnen m depi m piti. M konn kwaze yo. M salye w Steph. Steph m salye w. M gen de moun m konnen depi m piti m konn kwaze yo. Yo di m Kato, se tout jounen m nan diskisyon pou ou wi. Moun nou menm nou konnen an, moun n ap viv avè l la, se pa moun sa a vagabon sou nèt la ap vann non. Ou konn kisa m reponn yo? Viv a moun ou konnen an, kite m ranmase enèji moun sa yo. Paske depi moun nan pale m mal, m pran enèji l. Depi moun nan pale m mal, Enèji, ti enèji pozitif ki ta dwe ret nan li a, m pran l. Li rete nan negativite l nèt li menm. Li pa gen dwa janm pale byen ankò nan vi l. E la, li gen pou l ale pou jiskaske yo vin dekouvri se yon mantè l ye. Li gen pou l ale pou jiskaske yo vin dekouvri se yon moun k ap bay manti, se mwen k ap fè l menm. Nèg pa atake m mwen menm. Ou konn poukisa moun pa atake m? Mwen te dakò kòmanse a zewo. Gen nèg ki atake m, ou konn poukisa atake m? Se pa Kato ki te dwe rive la. Nèg la di w a misye leve la, misye pa t gen yon goud nan pòch li, li te chèch kou kaw, li pa t sou anyen, gad kote misye rive. Men poukisa nèg la pa atake w wi? Pou sa nèg la pa atake w wi. Gon bann moun, m toujou di nou sa chak jou, gon bann moun ou wè ki rayi w, se pa anyen w fè l non, se kote w ye a l pa renmen wi. E pa rèv sa l te gen pou ou, li te wè w pito avèk yon zam nan men w, li te wè w pito avèk, li te wè w pito ki kanpe bò lari a k ap, se sa l te wè, se rèv sa l te gen pou ou. Men li bliye si Bondye li menm li gon jan l fè tout bagay li di w men wout pou entèl men wout pou fon ti pale ban m yon ti tan. Ou konprann? Sa vle di nou menm nou rive nan yon sitiyasyon kote yo mete yo confuse nou. Yo vle fè nou pran dyab la pou Bondye. Don Kato di tonnè boule l depi l la dyab la p ap Bondye. Nou fout plante gang, jodi a pèp la ap rekòlte masak epi nou sòti pou n vin pase moun nan betiz. Lè nou t ap plante gang nou yo, m pa t di nou non. Radyo pa t di nou, yon seri de radyo pa t kanpe l te di nou non. Òganizasyon dwa moun yo pa t di nou non. Nou plante yo kounye a y ap manje pèp la. Yo pa jwenn lajan nou te konn voye ba yo, y ap manje pèp la, y ap kidnape moun. Epi kounye a nou vle fè moun pase kòmsi m te ka di w, o, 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 aprè entèl, o, aprè entèl, bagay la vin pi mal. Kòman l fè pa t pi mal? Ki politik ekonomik nou te aplike pou lavi moun pa t vin pi mal? Ki bidjè nou te janm vote pou? Nou te janm wè pèp la? Nou pa t janm wè pèp la. Ki sa w te fè pou l pa vin pi mal? Se kòmsi m leve la. M pa janm travay lakay mwen, m pa janm fè efò. Epi yon mwa aprè, m fin, m fin, m pa, m pa egziste ankò. M di, o lè m te la l te pi bon, e, e, gade, e, timoun yo pa regle anyen, madanm nan pa regle anyen, lavi yo vin pi mal. Men lè m te la, kisa m te fè pou lè m pa la pou yo pi byen? Se kleren m t ap bwè, se fimen m t ap fimen, se pa anyen m t ap regle avèk kòb mwen, se plezi m t ap pran. Se nòmal pou yo, pou yo, pou lavi yo pase mal, pou yo vin pi difisil. L ap pran yo tan pou yo kanpe, men sa pa vle di yo detwi tou non. Mwen m pa vle nou pran pèp la pou enbesil. N ap toujou ka vin joure anba live mwen, men m ap toujou ka vin di nou nan boul figi nou bann ipokrit. Nou fout konnen trè byen. Gen de moun anndan sosyete a k ap pale fò. Nou te konnen lè gang y ap mete mesye. Nou t ap pran plezi nou. Nou t ap bwè kòb nou. Nou t ap pale Kato mal paske li te kanpe, li te di bidjè sa pa bon. Li te bon pou nou, jodi a l bagay la, pèp la ap rekòlte masak li, nou sòti pou nou pase pèp la nan betiz ankò. Poukisa lè yo t ap enplante gang yo, nou pa t gen kouraj pou nou te di, nou te byen avèk nèg yo, nou pa t rele yo, nou te di non, nou p ap swiv yo la. Si nou kanpe gang yo, n ap kanpe, n ap kanpe anfas nou. Yo t ap tande nou, yo e zanmi nou yo ye. Non, yo prefere monte ti rezo, pran ti jèn ki p ap travay, fè yo chita dèyè yon konpitè, depi nou wè Kato joure. Ou pa wè m vini m di nou ret fokis. Lè m di nou ret fokis se paske m konnen to ou ta n ap kenbe vòlè yo, n ap kenbe mafya yo. M konnen to ou ta n ap kenbe tout kriminèl k anndan peyi an, ni sa ki aleksteryè k ap voye monte, ni sa k anndan peyi an k ap bagay. N ap kenbe tout. Mwen menm m ap fè nou kenbe yo. Enèji pa m nan pi fò ke yo. Depi yo pale de mwen sèlman m ap fè nou kenbe yo. Mwen m se vle m vle yo pale de mwen sèlman. Si yo bay verite good. Men depi se manti yo bay sou mwen m konvèti l m fè nou kenbe yo. Yo gen dwa pa gen kapasite sa men mwen menm gras a Dye mwen genyen l e se sa k fè m fè respè m tou. Se sa k fè m fè respè m. Jodi a m te di fòk mwen fè yon ti pale avè nou paske wout peyi a ap pran la a, pa gen kenn moun k ap vin pran pòz inosan yo la. M wè yon bann koupab sòti pou vin pase pou inosan. Nou te fout konnen lè y ap met gang yo la mesye. Nou te konnen yo, nou kolabore avè yo. Jodi a, nou sòti pou n vin pase pèp la k ap viktim nan betiz. M la, m poko mouri, nou poko, nou pa ka pran souf. Nou resi gon moun nou pa ka, nou pa ka manyen isit. M gon grenn jan n ap ka manyen m, jou m antò. Jou m antò, nenpòt ti van ap pran m. Men se byen domaj. M mache sou 13 mwen, m pa janm antò devan nou, paske nou pa pwòp. Se yon bann salte. Se yon bann salte k ap pale, k ap pale, k ap dirije. Epi ou gon pèp li menm k ap soufri, k ap soufri, ki nan mizè, ki pa menm ka konprann ke gon seri de moun se nan betiz y ap pase yo. Jodi a, m vini m fè nou tande Miray Jeriko. Rezon k fè m fè nou tande Miray Jeriko, se paske m te di l gen de miray moun nan konn panse l met devan w. Gen de fwa moun nan konn panse l met yon miray devan w, miray sa tonbe deja. Se tan l ap pèdi. Li konn panse l reprezante w, li se yon baraj pou ou, epoutan baraj sa tonbe deja, li pa egziste ankò. Se lè a, lè pou l disparèt la k poko rive. Tout bagay yo gen lè yo pou yo disparèt. Moun nan vini jodi a l bare w, kite l pa, kite l bat kò l, men jou pou l disparèt la, jou pou l retire kò l devan w nan, li ekri deja paske depi se negativite ou ye, ou destine pou disparèt. Depi se vye bagay ou ye, ou destine pou disparèt. Depi se manti w ap bay, ou destine pou di, manti a destine pou l disparèt. Bagay sa yo pa chita sou la, lave, se laverite sèlman ki gen rasin. Fòk nou dakò l mesye. Mimi, mèsi pou kè yo, m wè n ap anvayi m a kè. Maten an m leve, m sorry si nou jwenn wè m on ti jan ajite. E li di anpil sa m ap viv la, paske mwen menm, telefòn mwen ouvè, m ap tande zanmi ap rele m agoch adwat pou yo di m sa y ap viv. Konprann? Sa vle di, lè bagay sa yo rive, m wè gen de moun ki sòti pou yo vin pase, pou yo pase kòm inosan. Toutaske Kato la, nou p ap ka inosan, mesye. E nan jou yo m pral kòmanse. Nou pral di m fou, wi. Nou pral di m anraje nan jou yo paske m pral atake nou dirèkteman. M pral site non nou dirèkteman. Nou konnen m pa gen zam. Gon seri de bagay ki pa enterese m, men kanta pou dyòl mwen an, mesye, m sorry pou nou. N ap tande m. M pral kòmanse site non nou dirèkteman. M pral kòmanse pale de nou dirèkteman e m pral kòmanse pa di nou te konnen trè byen lè moun yo t ap fè vagabondaj yo a paske yo te piblik. Mache chita avèk madan Lalime bwè nan ti vè avè l pandan l ap met, l ap federe gang anndan peyi w. Kou Kato denonse sa, nou fache, yo voye nou joure l. Epi nou menm kòm sanwont nou vini vre, nou pran pou 1000 goud ou pase anba w tonbe joure Kato pandansetan se pou ou l ap pale, se di l ap di sa n ap fè la mesye, moun yo pral peye l pi devan. Moun yo pral peye l pi devan. Se menm jan yo leve, yo fè krim yo, epi lè yo fini sou kiyès yo wè pou yo plonje, sou pitit sòyèt la ki vin grandi an. Se sou, se Kato, Kato tout bagay sanble. Men kou se direktè dwàn nan ki rantre ba, yo kou, yo kou, yo kache l. Ou konprann? Jodi a la gen yon dosye k ap bouyi nan peyi a la, yo konnen l, yonn pa vle pale l. Bon mwen menm m ap m ba nou 24 è mesye pou n pa pale l, m avili nou ak tout dosye a. M ba nou 24 è la mesye pou n pa pale dosye nou konnen m konnen an, m pran Facebook m avili nou ak tout bagay pou m konnen si se sèl pitit sòyèt nou ka site non yo. Pou m konnen lè se Ti Jera ki fon bagay nou site non l. Lè se Ti Jozèf ki fon bagay nou site non l. Jodi a nenpòt ki moun ki enplike nan lòbèy anndan peyi a fò n gen kouraj paske se yon peyi nou vle fè. Se yon peyi nou vle fè. Lè w vle fè peyi fò w met grenn nan bouda w, w pa bezwen konn kiyès moun moun nan ye depi l kwochi di l kwochi. Lòt la gon mòd, li di w oh kisa w te fè pou tèl zòn. Pandansetan li pa t ba w yon bidjè pou w t al travay pou li. Ou te ban m yon bidjè kòm palmantè pou m al envesti. An ou mete m veye moun epi kounye a w vle m t ap depanse tou. Ooh! peyi a chaje pwoblèm. Toutaske nou pa konprann wòl chak moun anndan Leta, n ap fenk kare gen pwoblèm. Toutaske nou pa dakò chak moun gen wòl yo yo jwe anndan Leta, nou pa da, nou, fòk nou kòmanse di senatè, depite, m pa voye nou jere kòb, pa vin a valiz kòb devan m, paske si w vin on valiz kòb, fò w di m kibò w jwenn li, paske m pa t voye w jere kòb pou mwen. Men pawòl yo pa renmen tande nan bouch mwen an. Lòt la al fè yon vye vòt pou kòb, ou kraze vòt la, epi lè l sòti l di w, epi demen maten ou tande yon lòt di w, lòt la di w, o, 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 se poupou l t al vide nan sena, manti wi.